Hey, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen trè kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman pou nou kapab fè yon savon pou po nou kapab bèl. Yon savon ki fasil a reyalize, m espere vrèman n ap enjoy videyo sa. Mwen jis anvi anonse nou ke mwen lanse yon koleksyon scrunchies. Se yon bagay mwen te anvi fè lontan e ke mwen pran anpil tan ap analize egzakteman kijan mwen te anvi fè chak. Paske chak grenn fèt avèk anpil, di nou an, chak grenn fèt avèk anpil lanmou epi yo fèt a la men. Donk nan koleksyon sa n ap jwenn 3 koulè. Menm koulè yo, yo pran m anpil tan pou m chwazi ki koulè mwen te vle mete, paske mwen te vle yon koulè ki ap prale avèk tout moun, ke tout moun ap renmen. Nan, lè w order sou sit lan, w ap jwenn tou le 3 konsa sou sit lan. Yo deja pibliye sou loveafrostore.com. Waw, menm design lan, se mwen ki fè design pou etikèt yo. Donk nou mèt al plase kòmand nou sou sit lan, depi nou rantre n ap wè scrunchies XXL yo, order pakè a k ap gen 3. Timoun ka mete yo, granmoun ka mete yo, yo vrèman vrèman nice. Nou ka wè sou tèt mwen la kijan ke yo ye, m ap tann nou tout. Pa bliye si w poko janm abòne nan chèn sa, ou kapab rantre ladan l, abòne, klike nan bouton wouj anba, epi mete yon like nan videyo sa, kote ke m ap montre nou fè yon savon ki 100% òganik, 100% natirèl, epi 100% bio. So m espere n ap enjoy videyo a, mwen kite nou ansanm avèk swit videyo a. Pou n ka reyalize savon sa, nou ap itilize gliserin an bar, gliserin vejetal ki 100% natirèl, 100% bio, ki fèt menm pou kapab fè bon savon natirèl, ki fè po an bèl, ki fè po a dous, ki pa abime po an. N ap bezwen yon bagay pou nou kapab mete anba, paske nou pral dekoupe gliserin nan an ti mòso. E li konseye pou nou itilize tout sa ki fèt avèk bwa oubyen an plastik lè nou ap reyalize yon savon, sof kouto a byen si ki an fè, men si nou ka jwenn plis bagay an plastik oubyen an bwa l ap pi bon, paske fè lan gen dwa altere kapasite savon an. Nou ap pran tan nou pou nou koupe li an ti mòso, pa fè mòso yo twò gwo, paske si mòso yo twò gwo, yo kapab pran tan pou yo kapab fonn, paske nou bezwen yo an trè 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 piti mòso pou yo kapab fonn pi fasilman. Donk pran tan nou pou nou kapab dekoupe yo an trè piti mòso. Sa se lè nou fin koupe mòso yo, men kijan ke yo ap ye. Si nou ka fè l pi piti toujou, se pa yon pwoblèm. Kounye a nou pral pase a dezyèm faz nan resèt la. Nou ap bezwen yon bòl, nou kapab itilize nenpòt bòl nou genyen lakay nou, evite sa ki fèt an metal. Nou pral itilize zaboka nan resèt sa paske li gen des acides gras ki 100% natirèl ki ede po nou kapab nouri e idrate an menm tan. Epi zaboka gen anpil anpil lòt byenfè pou po nou akoz de vitamin ke li posede ladan l. Nou ka itilize yon zaboka ki yon ti jan pouri paske si li pouri l ap pi bon toujou, l ap lage grès lan pi fasilman epi l ap pi fasil pou nou kapab fè pat zaboka ke nou pral reyalize a. Kounye a, nou ap pran zaboka a, nou pral kraze li, nou kapab itilize nenpòt bagay ki ka pèmèt nou kraze l pi byen, yon fouchèt, yon kiyè, yon aparèy pou mikse, nenpòt sa ou gen lakay ou ke ou ka itilize pou mikse, itilize l. Donk se pou sa nou wè si zaboka a pouri, l ap pi fasil pou nou kapab kraze l. Kraze l trè byen, pa kite kenn mòso ladan li pou nou kapab jwenn pi bon efè ansanm avèk savon an. Lè nou fin kraze zaboka a, gen 2 fason nou kapab fè savon an. Nou kapab fonn gliserin nan apa, aprè nou mete zaboka a ladan l tou cho, oubyen nou kapab mete gliserin nan ansanm avèk zaboka a ansanm pou yo kapab al fonn sou dife a ansanm. Poukisa nou fè l konsa? Se paske lè zaboka a jwenn avèk chalè, li e lage anpil grès. Donk grès sa yo se sa nou bezwen pou po a. Donk nan ka sa m ap montre nou egzakteman ke mwen mete gliserin nan ansanm avèk zaboka. Nou kapab itilize yon chodyè dlo, nou mete gliserin nan fonn ladan l avèk zaboka a, nou pa mete l sou dife dirèk pou li pa boule. Plis chalè a wo, se plis l ap boule. Donk nou kapab wè la kijan ke li fonn. Eseye itilize yon chodyè, pa itilize yon bòl ki pral fonn, ki pral eksploze, ki pral kraze. Si bòl kristal ou an pa ka pran chalè, pa mete l. Donk se sa ke mwen fè, mwen mete l nan yon chodyè ki pi fasil a itilize. Kounye a mwen pral ba li fòm, si m kite l nan chodyè an, l ap pran fòm chodyè an lè l frèt. Mwen itilize moul sa yo ke mwen deja netwaye, ke mwen deja dezenfekte, mwen mete zaboka yo ladan l, savon an anfèt, ladan l. Aprè kèlke 30 minit, n ap wè li kòmanse di. Sa depan tou de kijan baz gliserin ou an ye. Si se yon baz ki sèk anpil, l ap pran mwens tan pou li kapab di. Men si se yon baz ki vrèman mouye, li kapab rive pran jiska 2 zè, 3 zè, 6 zè de tan, sa depan de kijan ke li ye. Donk lè nou fin mete l, nou pa bezwen ni vante l, ni mete l nan frijidè, l ap sèch pou kont li. Si nou wè l pran ti tan, se ke baz nou an vrèman likid, nou ka mete l nan frijidè pou l kapab solid pi rapid. Ok, so men kijan ke li ye. Kounye a mwen pral flite yon ti alkòl sou li pou evite ke li genyen bulle d'air. Bulle d'air se ti grenn ti grenn yo renmen fè sou yo an. E gen de baz w ap itilize ki renmen fè l anpil. Bon, le pli souvan tout baz yo fè l, men sa depan de kisa w mete ladan l. Lè w fè l avèk zaboka, li mwens parèt, men si se yon savon vitamin C, li ta plis parèt ladan l. Donk lè w fin flite l, ou jis kite l la pou l kapab poze. Aprè li fin poze, men kijan li ye, li konplètman solid, li konplètman di, epi li prè pou w kapab itilize l sou po w. Ou kapab itilize savon sa nenpòt kote. Nan vizaj ou, nan kò ou, ou ka lave vizaj ou avèk li nenpòt lè ou vle. Li bon anpil. Itilize l epi na banm rezon. Na di m kòman sa ye. Si w reyalize savon sa, di m an kòmantè kòman li mache pou ou. Si w te konn itilize sa m te konn bay yo tou, di m kòman li mache pou ou. Si w pa ta anvi fè savon, ta renmen jwenn yon savon ki bon pou po anpil ke w kapab itilize, pa bliye ke nou menm nou genyen savon nan Love Afro. Jis vizite sit nou www.loveafrostore.com. Mèsi paske n te gade videyo a, m espere n ap fè savon sa, n ap itilize l epi n ap ban m rezilta. N ava al kòmante pou mwen nan Instagram, di m si nou te fè savon an, si nou te renmen l, epi poste, pataje ti foto savon ke nou kreye ansanm avèk mwen. Bye! Hasta luego!